Jodi a nou pote pou ou twazyèm epizòd Èske w te konnen? Èske w te konnen lè gason pran plezi fè ti bèf pou fanm, li gen risk pou l atrape yon maladi yo rele kandidoz bikal? Èske w te konnen lè yon fanm ansent rive sou lè l pou l akouche, yo voye l al fè bagay, se pa pou l fè pasaj? Men se paske lè l fè bagay e ke nèg la li menm li voye anndan l, gen yon sibstans nan spèm nan ke yo rele pwostaglandin ki pèmèt kontraksyon matris la. Èske w te konnen pa gen kenn boutèy ni medikaman ki ka fonn fibwòm? Èske w te konnen fibwòm pa anpeche yon fanm ansent? Men selon kote li ye anndan matris lan, li kapab anpeche devlopman timoun nan, sa ki pral koze yon fos kouch. Èske w te konnen yon fanm ki gen plis pase 21 lane e ki nan fè bagay sipoze fè yon pap tès chak 1 an oubyen 2 zan? Èske w te konnen lè yon moun boule ou pa dwe mete pat sou li, men pito aplike la manèv de 3 15 ki se vide dlo a 15 degre sou plè a nan yon otè de 15 santimèt diran 15 minit? Èske w te konnen lè yon fanm fè twalèt li plis ke 3 fwa nan yon jounen, li riske fè enfeksyon? Èske w te konnen lè yon timoun fòme avan 11 an, li riske pou l fè kansè nan tete, kansè nan matris li avèk fibwòm?